Hey, bonjou. Kòman nou ye? Anpil Ayisyen gentan konnen ki fèy ke m ap montre la, pa vre? Ou menm ki fò, ki vrèman Ayisyen an. Avan m di ki fèy, èske ou kapab di ki fèy sa ye? Jan w ap gade l atè a la. Hum? Ebyen, se sa ki rele lalo a, se sa ki rele Latibonit la. E se sa anpil moun Latibonit renmen an. E se sa anpil moun kapital Pòtoprens renmen, ke yo pa konn kòman pou yo kuit li a. Anpil moun te bezwen, ta renmen konnen kòman lalo a li menm li sòti nan tè a, kòman li fèt. Ebyen lalo a se konsa l sòti, jan w ap gade tè a anba l la a, tou nwa, e li fèk wouze, ok. Li fèk wouze, e l ap vini la, e si w ap gade w ap wè kèk ti fèy ki tchake, se cheni, e li byen bèl nan tè a la, si w ap gade. Ou konprann, se yon peyi lalo ki la. So, m kwè sa gen omwen de 15 jou nan tè, paske l te soufri pou dlo, e paske pa gen dlo, e pou nou travay, pou peyizan yo travay. E sa se a motè yo fè li. E nou pa menm bezwen mande sipò leta paske yo konnen nou pa gen leta nan peyi a vrèman vre. E sa se lalo a. Ok. Ou menm ki ta renmen wè lalo, kòman lalo a ye, ebyen se sa ki lalo a jodi a. Mwen kwè w konnen sa ki rele lalo. Men dakò mèsi. E jodi a m te chwazi moutre nou, ede nou konnen sa ki lalo. E m kwè nou wè lalo, nou konnen lalo, nou wè sa ki lalo. Gen moun yo sèlman manje lalo a, men yo pa konnen kòman lalo a vini, kòman lalo a fèt, avèk kòman ki lalo a li menm ke l pa fèt, dakò? Se sa ki lalo. Ok? Ooh, gad kòman lalo bèl, mezanmi, mezanmi, mezanmi. Dakò, mèsi. Nou konnen lalo, pa vre? Nou etidye de lalo ansanm avèk Ebwe, Izna. Hey baz, kòman ou ye? Gen anpil moun ki manje mayi, ki bwè akasan, ki fè anpil bagay avèk mayi, men yo pa konnen kòman mayi a soti nan tè a. Ebyen nou pran grenn mayi a, nou menm peyizan, pa bò kote pa nou, nou mete li anba tè a, e nou wouze li, epi li kòmanse ap grandi, li vin arive konsa. Ok, li vin arive konsa, ebyen li grandi, li vin arive konsa, jan w ap gade sa la. Ok, pye mayi a vin arive konsa. Ok, apre kèlke jou, lè ke ou menm wouze mayi sa ankò, epi li vin arive konsa. Jan w wè wotè sa ye a la, byen wo. Ok, ou desann li konsa. Epi sa se pye mayi a, sa se pitit mayi a ke l pote la. Gen moun ki manje mayi, ki fè anpil bagay avèk mayi, ki manje mayi moulen, manje mayi boukonnen, ki pran tout jan yo jwenn li, tout jan yo menm yo vle ke yo jwenn li, ke yo manje l. Men yo pa janm konnen kòman mayi sa soti nan tè a. Ki mizè peyizan an pase e ki koz yo menm yo kapab jwenn mayi sa pou yo manje, sitou pa bò kote pa nou an Ayiti, peyizan an lakay nou pa gen valè. Yo pa gen ponp pou yo wouze, yo pa gen èd pèseswa sòn, se sou tèt y ap bote dlo, se nan tou pwi y ap fòse rale dlo alamen, sa k pa gen motè yo. So, peyizan an Ayiti pase anpil mizè pou pèp la manje an Ayiti. Ok? Ebyen, se konsa mayi a li menm nou chwazi jwenn mayi a, men lè nou rive la, nou wè mayi a pote gwo, sa rele zepi mayi, sa rele pye mayi, ok? Jwenn gwosè zepi mayi sa, and then lè li bon, kounye a nou menm nou kase l, nou manje l, nou voye vann li, nou pile l, nou fè akasan, nou fè mayi moulen, ok? Nou fè anpil bagay ansanm avèk mayi a. Ebyen, jounen jodi a m kwè, akoz de Bòs Ebre, nou etidye kisa ki mayi. Dakò? Mèsi gaz, mwen kontan dèske m t ap ede nou aprann de mayis. Mayi, ok? Dakò? So, anyway, mwa, m renmen nou anpil. Si n ap remake la, n ap santi anpil van, se Bòs Ebre deja ki dèyè kamera a. Gen anpil moun ki manje tchòk, ki manje bannann, ki manje fig, sitou pou bannann miske, papita, yon pakèt bagay. Si m di bannann, nou deja di Jovenel Moïse. Ok, ki pa janm konnen kisa k pye bannann nan. Gen moun ki pral di, non monchè, tout moun konn bannann. Se pa tout moun ki konn bannann, zanmi m. Fè respè w. Ebyen, se sa ki pye bannann nan, ok? Gwo pye sa, se li menm ki te plante avan. Li vin chwazi pete yon bagay ki rele kreyòl. Kreyòl la ki se ti piti sa w ap gade a, ok? Li chwazi pete kreyòl, lè li pete kreyòl epi yo pouse anba menm li menm toujou. Ebyen, lè bannann sa donnen, kòman l donnen? Gen moun ki di, èske se anba tè bannann donnen oubyen se anlè tè? Ebyen, ke bannann nan donnen konsa. Ok, bannann nan donnen konsa. Epi l chwazi ba w gwosè rejin bannann sa. Lè w ap gade la, sa se rejin bannann nan, sa, ok. Li donnen yon bagay wouj anba vant li. Men an Repiblik Dominikèn, mwen wè yo mete yon chase nan bannann nan menm kote l fèk parèt. Ok, m wè yo mete an chase ladan l, menm kote l fèk parèt. Ebyen, nan peyi pa nou an Ayiti, m wè yo pa fè sa. Sa w ap gade a la, gen moun ki rele l pòpòt. Gen moun ki rele sa pòpòt, men ou menm ki konn yon lòt non, w ap fè yon videyo menm jan avè m, w ap bay vrèman non an. Sa a, gen moun ki rele tankou pati sa sèlman an pat bannann nan. Sa se yon tchòk, sa se pa yon bannann, se sa k rele tchòk la. Gen moun ki pa ti menm konn sa k tchòk la menm. But bò kote pa m Latibonit, Gonayiv, yo rele l tchòk, men ou menm bò kote pa w, m pa konnen kòman yo rele l. Dakò? So, m fè just tèlman vle ede nou avèk kèk videyo pou nou aprann konnen bagay yo, pou nou konnen kòman bagay yo ye, kòman bagay yo ap mache, e kòman bagay yo ye tou, kòman bagay yo ap devni tou. So, moun ki pa t konnen tchòk, se sa ki tchòk la. Se wotè sa, lè l grandi ke l grandi. Se konsa l bèl, se konsa ke l sanble, e se konsa li menm ke l ye nan pye a, nan manman pye li. And then, lè van ap soufle, se konsa l balanse. Dakò? M byen kontan dèske m t ap pataje ide sa ansanm avèk nou, de tchòk, de lalo e de mayi. Dakò? Swete nou pase yon bon moman e m ap toujou fè videyo pou nou. Mwah! Love you guys. Mwen renmen nou anpil. Haiti, man. So, an Ayiti, se konsa nou pran dlo. Ok, nou fouye yon gwo tou. Nou ap gade a la, nou fouye yon gwo tou. Ok, epi nou jiskaske nou jwenn dlo. Epi lè ke nou menm nou fin jwenn dlo a. So, anpil moun ki konnen an Ayiti, ou konnen, men sèl bagay yo di nou pi bon pase Afrika, bagay kwèdèk nou pa konnen. Epi nou lage yon ti bokit ladan ni. Epi nou mare yon kòd nan ti bokit la, ok, epi sa nou rale l. Nou rale ti bokit la, epi n ale, n ale nou vide li nan galon nou. Se dlo sa la, nou pran, nou fè manje, nou benyen, nou lave, tout bagay nèt nou bezwen, nou bwè tou. Paske nou pa gen yon lòt kote, nou pa gen yon lòt dlo pou nou bwè. Nou pa gen yon moun tou ki pou fouye yon pi ateze pou nou, pou nou bwè dlo. So, se nan sa nou fè tout bagay nou. E se nan dlo sa tou nou wouze jaden nou tou. Si w ap gade la, jaden sa yo ke nou fè la, nou pran yon motè, nou mete sou tèt pi a la, epi avèk dlo sa, nou gen chans pou nou wouze jaden nou. Ok? Nou gen chans pou nou wouze jaden nou, pou nou plante mayi, pou nou plante manyòk, pou nou simen lalo, e pou nou menm arive simen epina. Gen anpil moun ki pa t konn sa ki rele epina, enben se sa ki epina. Gen epina blanch, gen epina wouj. Sa se epina wouj, pa vre? Yeah, sa se epina wouj la. So, si n ap gade nan la, n ap pran pit tè kate a la tou ki pa wouze, paske mèt tè sa pa gen kòb pou l achte gaz, pou l lwe motè pou jounen an, epi pou li wouze jaden ni. So, men moun sa li menm, li gen kòb pou li achte gaz, pou li lwe motè a, pou li fè jaden. Se sa ke mwen menm m ap pwouve nou pa bò kote pa nou an Ayiti. Si w ap gade la kòman epina bèl anpil nan tè a la, ok, se akoz de pwi a ke nou fouye a, e ki koz epina sa li menm li kapab vin arive bèl konsa. Moun ki pa t konnen epina wouj la, enben se sa ki epina. Moun ki pa t konnen kòman pou yo wouze jaden yo, enben se konsa mizè pa nou ye, pa bò kote pa nou an Ayiti. And then si w ap gade jan van ap soufle la, ok. Ok, enben dakò, m pa kenbe nou anpil. Konnen m renmen nou anpil, se Bò Sebwe ki te dèyè kamera a e ki te chwazi ap montre nou kòman jaden yo fèt an vrèman difikilte pa bò kote pa nou nan Gonayiv, Ayiti. Rejèn, Bò Sebwe, bebebebebebebebe rejèn. Ok, jounen jodi a la nou nan jaden berejèn. Nèg agwonòm yo ap di enben w ap travay pou nou bòs la. Bò Sebwe ap travay pou nou, nèg agwonòmi m yo. Mesye sa k pase? Berejèn nan e konsa l soti nan pye a mesye ok. Sa se ti berejèn nan gen anpil moun ki renmen berejèn ki pa janm konn kòman berejèn nan fèt. Menm jan m sot ap esplike nou, nou pa konnen kòman lòt bagay yo fèt la ok. So berejèn nan soti nan pye a konsa, se sa ki pye berejèn nan. Se nan jaden berejèn m ye la, berejèn sa peri ap pèdi pou dlo. Men kòman berejèn nan fenk premye soti nan pye a lè l ap vini? Li vini konsa. Premye soti li, li vini konsa. Dezyèm soti a, li vin grandi konsa. E twazyèm soti a, wè li soti, li vin arive konsa. Nan lè li vin konsa, nan berejèn sa li menm li vin awouze. Li vin arive wouze, ok? Epi, berejèn nan vin gwo nèg, li vin nwa, li bèl. Tout moun ka jwenn berejèn sa pou yo achte nan mache e pou yo manje. Men jan yo fè yo kalalou, kalalou konsa, se paske berejèn nan li menm ke li pa wouze. Ok, li pa wouze, and then se sa k fè, ou kapab wè berejèn nan, ou kapab remake berejèn nan, li prèske, m te kapab di mouri. E, gen moun k ap di, kote nèg sa pa ase, bagay sa yo, bon, brèf, anyway, m ap tann repons nou, e m ap tann nou tout nèt tou, e, ak kòmantè nou, avèk sa de jan, whatever sa ke nou menm n ap vini, ok. Sa se berejèn nan, moun ki manje berejèn anpil yo, ki renmen berejèn, ki renmen tonmtonm berejèn, ki renmen legim berejèn avèk pil vyann. So, sa se pye berejèn nan. Gen anpil moun ki pa t konn sa k rele pye berejèn nan. Jodi a nou konnen l. E nou wè kòman berejèn nan li menm ke l ap vini la. Si l jwenn dlo, l ap fè plis, plis, plis bagay. N ap renmen plis pase sa. Sa se yon grenn berejèn n ap gade la ki anba fèy. So, ou menm, moun yo pa gen leta k ap ede yo, se sa k fè ou kapab remake berejèn nan konsa. Berejèn nan pa gen dlo, berejèn nan pa wouze, se yo kounye a k pral fè efò pou yo wouze li, ala motè, bagay, blablabla. So, anyway, n ap tann tout moun, e ou menm ki la pou patisipasyon pa nou, vini ede kiltivatè yo, paske san kiltivatè, mesye, pa gen peyi. M pa pou veye twò lwen, papa, m kanpe la. Bonjou, bonswa, Ayisyen ye, kòman w ye? Sa pral depan de lè e kote w ap tande videyo sa a tou. M chwazi fè ti videyo sa a pou 1804, pou Ayisyen k pale ayisyen yo. E pa Ayisyen ki pale kreyòl yo non. M bezwen konnen, non pa mwen deja nou konnen se Bòs Ebwe Izna. Kisa ki 1804, kisa ki Ayisyen? Ann di kisa ki vodou, ann di kisa ki relijyon levanjil la tou, ann di kisa ki se katolik, katolik la tou. Anpil mizik rive sou nou, Ayisyen. Yo di nou se an kreyòl yo chante yo, men nou konnen se an ayisyen yo chante yo. M kwè p ap gen kòmantè, moun yo ap di, kisa Ebwe ap pale la? Fòk w ale lwen menm jan avè m wi pou w ka di sa m ap di a la. So, m sonje lè m lekòl, whatever jan sa ye a, oubyen ke nan mizik yo, yo toujou di, pa koupe pye bwa pou lè ke lapli ap tonbe, pou lè gen van, pou lè gen siklòn, ok, pou lè gen gwo pwoblèm nan peyi a, paske pye bwa li menm li la pou pwoteksyon nou, pou pwoteje nou. Ebyen, imajine nou byen mezanmi. N ap avanse ansanm avèk nou, avèk nou konsa, ok? Imajine nou byen, la a. Sa n ap gade a la a, m kwè ke byen nou wè se anpil bwa, pa vre? M kwè ke nou wè se anpil bwa ki atè a la a. Si n ap gade sa, sa se tèt bwa yo, ok? Ebyen, kisa ki 1804, kisa ki prezidan, kisa ki depite, senatè, majistra, e premye minis, whatever jan yo ke di l la, ann di gouvènman, ok? N ap di gouvènman, ok? Depi an 1804, n ap koupe bwa pou nou fè chabon, pa vre? M ka konprann lè ke atis yo chante, yo di pa koupe bwa, lekòl yo di w pa koupe bwa, men lè ke w di papa m, peyizan k ap travay latè, pa koupe bwa, pou y al fè chabon. Kisa ti pèp k ap viv nan lamas la? Kisa l ap manje? Kòman l ap fè voye pitit li lekòl? Menm lè ke Blaze One di l deja, de twa lise, timoun lari k drive l. Ok? So, w a imajine w ou menm, ansanm avèk nou menm, ke se yon bagay ki trè, ki trè diferan. Ok? Lè w ap gade la, w ap wè la se te yon rak, m sonje lontan lè m te piti, la se te plen pye bwa, epi wout pase anba li, rak la, kote bèl pye bwa, lè w wè van ap soufle, ou te kapab chita la, w ap pran bon ti van ou, epi ou te alèz. Ou te alèz kon blèz, men aktyèlman la lè w vini, lè w ap gade la, ou wè pa gen anyen, ou wè moun yo debwaze. Ok, men se pa fòt yo. Se pa fòt yo. Si mwen m t ap di yon bagay, m t ap di kote 1804, kote 14 mas 2019, aktyèlman la, videyo sa ap fèt 14 mas 2019. Ok, so lè w ap gade, ou di se fòt yo, grangou nan kò yo, ensekirite nan kò yo, yo pa ka sòti, ok, tout pwoblèm se pou yo, yo koupe pye bwa, yo fè chabon an, yo voye vann chabon an nan mache, yo peye lekòl timoun yo, yo achte liv timoun yo, yo peye, yo fè tout jan kalite de bagay ke yo ta sipoze fè. Se pa fòt yo non frè m, lè w wè yo koupe pye bwa. Se pa fòt yo non sè m, lè w wè yo fè chabon, y ap pase mizè avè l. Dayè, 99 moun, 99 pousan Ayisyen an Ayiti ap sèvi nan chabon. 98 pousan ap sèvi nan bwa, nan twa wòch dife, jiska no jou. Kòman w ta vle pou yo pa koupe pye bwa? Di mwen non. Kòman w ta vle pou peyi a gen pye bwa? Kòman w ta vle ke lè gen siklòn tou yo menm tou pou yo pa mouri? Se pa yo k tiye tèt yo non. Kisa m te ka di k touye yo? Gouvèneman oubyen opozisyon? Ou menm k ap gade, fè kòmantè pa w non. Ou ka pale monchè, kot ti sa w pa ka di a la, e pa ayisyen w ye? Pale ayisyen monchè, pale ayisyen, ayisyen w ye, pale ayisyen. So, se sa m te chwazi, m te vle pataje ansanm avèk nou jodi a. Jan ke n ap gade, jan ke la debwaze, ok, moun yo fè ti pil isi, ti pil lòt bò, ti pil isi, ti pil lòt bò. Apre sa, pou yo pran yo, wè kòman yo mete dife anba rak la, paske lè yo pa t ka rantre. Jan w wè sa ye a la, e konsa l te ye, yo pa t ka rantre, e se la tou te jwenn bèl bèt, ou te jwenn yon pakèt lòt bèt ankò, ok? So, ap avanse, ap avanse. Lè ke yo fin koupe bwa sa yo, yo vini la, sa se plasman chabon an, ok? Ou menm ki pa t konn sa k rele plasman chabon, konn ap boule chabon tout jounen, ki pa konn kòman chabon an fèt. Ok? So, sa se plasman chabon an. Lè ke yo fin koupe pye bwa yo vini la, yo byen aranje yo. Apre sa, yo mete pay sou li. Ok? Yo mete pay sou li. Lè yo fin mete pay sou li, yo mete tè sou li. Yo kite an bouch. Ok? Bon, si m te wè yon chabon nan zòn nan la, m t ap montre nou kòman sa fèt. Yo kite an bouch pou yo mete dife ladan l. Apre sa, yo fin mete dife, yo kouvri l rapid ankò pou van pa pran l. Ok? Se kòmsi m te kapab di w yon bagay y ap toufe. Tankou se nourisi y ap toufe. Yo kite sèlman de tou je li pou l kapab wè. Ok? Ebyen, men, zanmi m yo, se pa fòt nou menm peyizan, papa m, e pa fòt papa m, e pa fòt manman m, se pa fòt granparan m yo, se pa fòt ayisyen mwen yo, ayisyen ki nan lamas mwen yo, se pa fòt yo mesye. Ki fè y ap koupe pye bwa yo, ki fè y ap gate peyi a, y ap de, kòman? Y ap debraze peyi a. Grangou a. M sonje Kessy te di, e Kessy te di men grangou klowòks la, Kessy mouri kounye a, men se potko janm gen klowòks. Se kounye a mwen wè klowòks an Ayiti. E gen moun ki poko janm wè klowòks la toujou. Ebyen, se konsa m te chwazi montre nou e kòman chabon an li menm ke l fèt, kòman moun yo koupe pye bwa yo, e kòman moun yo ap, bon. Thank you guys, m renmen nou anpil, love you so much. Paske m pa gen mo pou m pale ansanm avèk nou. Bye bye. Bonjou, bonjou, bonswa, kòman nou ye Ayisyen, bò sekou, sa k pase, sa k ap fèt, sa k ap di. Jodi a m vin aprann nou de kakòn. Gen moun ki pral di pa kakòn ankò, kakout, kakout pran bal. Ebyen se pa kakout, se kakòn, ok? Se kakòn. Men pye kakòn nan kòman l sanble, men anba l kòman l sanble, li bèl konsa. Jan w wè l lèd tankou se yon mayi, se konsa li bèl, ok? Sa se kakòn nan, jan n ap gade l la. Se yon bèl plant, se yon bèl pye bwa, e se yon bèl fèy tou. Jan n ap gade l la la, se konsa li ye, se konsa l sanble. Li konsa, li sanble konsa, fèy li konsa, bagay sa yo. So, kakòn nan se yon plant ke mwen menm sonje lontan, lè m te piti. E kisa mwen menm konn fè avèk kakòn? Ki itilite kakòn gen pou mwen? E lèt la nan kakòn, paske kakòn nan jan w ap gade l konsa li gen yon lèt ladan l, ok? Jan w ap gade l konsa li gen yon lèt ladan l. So, nou pral montre w lèt la, n ap ba ou kèk prèv. So, kakòn nan jan w ap gade l konsa li gen yon lèt ladan l. Lè w pran li, e ou fè li konsa, ou fè li konsa, ou blese li oubyen ou kase l whatever, epi ou jwenn lèt sa ladan l, ok? Ou jwenn lèt sa nan kakòn nan, anfen. Ou jwenn lèt sa nan kakòn nan. Ebyen mwen menm lontan lè m te piti, m te konn pran lèt sa nan kakòn nan pou mwen kole kòb, ok, pou mwen kole kòb, pou mwen fè yon pakèt de jan de lòt bagay, tankou kisa m kole kòb, kole papye ansanm avèk li, e nou fè lòt bagay ansanm avèk kakòn nan tou. Ebyen, gen kote tou nan zòn yo, m konn wè yo pran kakòn sa yo, yo fè panye. Yo fè panye ansanm avèk li, and then pou yo fè lòt bagay toujou. Ebyen, jodi a m te vin aprann nou de kakòn, m kwè w ap kontan dèske mwen m te vin montre w plant ayisyen yo an Ayiti. Kisa ki kakòn? Kakòn nan gen yon flè ladan l ki parèt konsa, ki vrèman bèl, lè solèy midi tou, ki bagay konsa. W ap jwenn anpil pil bèt toujou vin nan flè sa a, epi vini. Sa se kakòn, ou jwenn fomi ladan l. Mwa! Thank you guys dèske nou t ap aprann konnen kakòn ansanm avèk mwen, avèk tout flè kakòn. Dakò, se pa kakout non, se kakòn. Bon se bre, mèsi. Love you guys.